What's up, guys? Welcome back, baby. Nan yon lòt ti tèt videyo. Oh, sa son videyo. Sa son videyo. Ok, alright. So guys, kòm nou deja konnen, se Sè Shama. Frè Chris nan kay la, guys. Nou gen avè nou Frè Chris, Sè Yami pa la, Sè Yami ap dòmi because li 11 è di swa. So se nan sèl lè sa yo nou gen tan pou nou fè yon ti videyo paske ou konnen travay nan kò nou, guys. So, li vrèman difisil pou nou nan moman an. Si se premye fwa w ap gade nou, ou poko abone, nou envite w fè sa kounye a, ou p ap regrèt. Ou menm ki deja manm chanèl la, ou deja konnen sa pou fè depi w parèt la, se like, gade videyo a, kite kòmantè ke non, epi pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w, Facebook group, WhatsApp group, kote l tonbe l tonbe, pew. Alright guys, so nou ka wè nou pat janm poste pou semèn nan. Sè Shama gen yon grip ki pran li, ki te soti sou Yami, ki antre sou Sè Shama. So tèt kay la malad, kay la malad, channel la malad, tout bagay malad nèt. Yeah, so guys, so Sè Shama, nou kapab wè semèn nan nou pa poste vrèman vre because semèn sa guys, lè m di nou m te malad, jiska mentnan nou ka wè vizaj mwen chanje, vizaj mwen pa menm jan because grip lan vrèman sakaje m guys. So, m pa konnen, èske sa rive nou, tankou si nou gen timoun lakay nou epi lè timoun yo al lekòl, yo toujou malad. Ou wè sè Yami, lè l lakay la, li pa janm malad, li pa janm gen anyen. Li sot fè plizyè tan la, pa janm malad. Yami fè prèske 10 mwa nan kay la, li pa janm malad, li pa janm gen yon ti tous, li pa janm gen yon ti rim, li pa janm gen anyen. So, di moman ke l ale lekòl lan, premye semèn nan l ale, li pa gen anyen, li ok. Epi dezyèm semèn nan, li vin fè dezyèm semèn nan, nan vandredi, li vini lakay lan, li pa byen, l ap touse, rim, bagay sa yo. So, li fè tout wikenn nan, depi vandredi rive a dimanch malad. So, n ap ba l remèd, frè Chris ap fè dite pou li, bagay sa yo. Epi kòman sa ap amelyore. Men tout pandan moman sa yo, m konnen manman. So, li toujou sou mwen, bagay sa yo, epi m toujou ap di konsa. Paske nòmalman lè sè Yami gen grip, li toujou ba frè Chris li. Se frè Chris ki toujou pran. Mwen menm m pa janm pran. Epi m ap pale sa avèk frè Chris, m ap di konsa, mwen m pa janm gen anyen, Yami pa ka ban m bagay. Se immune system ou ki pa fò. Yami tande sa w te di a. Epi vrèman guys, m dòmi nan dimanch leve lendi, lè m leve guys, m pa byen, m gon tèt fè mal, grip, m ap estène, m estène ke nenpòt 500 fwa nan jounen. Epi m gen glann tout la mwen, tèt fè mal, tout figi m ap fè mal, m pa t bon menm. So, yeah, so semèn sa m vin oblije ret lakay, m pa travay, frè Chris al travay chak jou, sè Yami al lekòl, mwen menm lakay la, mwen sèl mwen. So m pa t santi fòs mwen menm pou m fè videyo bagay sa yo. So m kòmanse fè mye, men m poko fin bon, m poko fin bon nèt. Maladi a bwè bouyon, se sa k te pi enpòtan. Yeah, m poko fin bon nèt. Yeah, so guys, kisa n te gen pou n di ankò? Yeah, nou t ap pale de, nou pale de ou menm ki te malad, nou pral pale de tout moun, like, moun Team Shama, Team Chris, nou di w mèsi pou tout efò nou. Jodi a, demen si, jodi a pral fè channel la, 1 an. I mean, 1 an. Avèk fòs nou, kouraj nou, avèk sipò nou, jodi a la, nou kèlke grenn abòne pou nou rive nan 40 000. Travay sa pa t ap posib san nou menm. Travay sa pa t ap posib san love nou, san afeksyon nou, san tout detèminasyon mete pou pouse channel la rive. Nou di w mèsi, nou te fè, ou te ouvè yon giveaway, ou te voye bay tout fanmi, ou pa regrèt, nou vle w konnen ke w se manm fanmi lan, ou te fè travay ou te sipoze fè pou sipòte fanmi lan. Men nou menm, nou te deside pou nou, I mean, pataje yon kado, yon prim avèk moun ki te toujou, nou te di ke n ap fè yon giveaway, n ap bay moun kèk bagay, so, Sè Shama, kisa w gen pou di nan sa, paske m konnen w gen kèk moun la ou pral bay. Yeah, so guys, frè Chris deja di nou, nou voye yon gwo kout mèsi a tout moun, chak grenn moun ki te patisipe nan giveaway lan. Anpil moun fè efò, anpil moun voye moun abòne guys, like, m vrèman, vrèman, vrèman apresye sa, vrèman renmen sa. Men kòm nou te di, depi lè nou te anonse giveaway lan, nou te di konsa n ap chwazi 3 moun. 3 moun ap genyen, 3 moun ki voye plis moun yo, se 3 moun sa yo k ap genyen. Epi nou te di konsa, ok, si w gen yon channel, ou vle patisipe, w ap bat, fò channel, nou te rekòmande pou channel la gen 5000. Nou te bay rekòmandasyon yo, yeah. Fò channel la gen 5000 abòne, epi fò ke se yon channel ki aktif. Tankou e pa yon channel tankou se chak 1 an, chak 2 zan ou poste, oubyen chak 2, 3 mwa ou parèt ou lage yon grenn videyo. Tankou ou pa vrèman ap fè anyen avèk channel lan, so nou pa t ap ka fè sa pou ou. So, pa gen channel ki te fè sa, se te yon sèl grenn channel ki te fè sa. But channel sa li menm, m pa kwè li gen 5000. M pa kwè yo gen 5000 abòne yo. Nou pa konnen paske yo te maske abòne pa yo. Yeah, abòne pa yo prive, so nou pa vrèman ka wè. Nou te bay guideline yo. Si yo gen Si yo gen 5000 abòne an. Men m ap mete non yo la kanmenm, nou ka toujou pase vizite channel yo an, pase abòne avè yo. Kijan yo rele baby? Se Samy, non se Samy and Mama Family. Malgre yo nou pat ka wè kantite de abòne ke yo genyen, malgre yo pat meet requirement nou te di a, but Le fèt ke yo, yeah, yo sipòte nou kanmenm, yo fè efò a yo patisipe, so nou mete non yo la. Nou ka ale nan channel yo, al sipòte yo guys, ba yo love la. Epi pa bliye lè w rive di se Sè Shama avèk Frè Chris ki voye w nan kay la. Yeah, so kounya la guys, nou pral pase nan lòt faz kounya la. Nou pral pase avèk rezilta giveaway lan guys. Pa bliye guys, nou te toujou di w like se yon konkou. Lè gen yon konkou, gen pèdan, gen ganyan. So tout moun pa t ap ka genyen. Tout moun patisipe avèk espwa ke w ap gen chans genyen. But sa pa vle di tout 36 mil moun oubyen tout konbyen moun ki patisipe yo ap genyen. Se menm jan lè gen loto, bòlèt, bagay sa yo, 1 milyon moun ka patisipe, poutan se yon sèl moun, se de moun ki genyen selon chans pa w. Epi tou, gon lòt bagay m vle klarifye, pou tout moun ki nouvo abòne ki vini yo, ou ka ale nan videyo gade. M konnen pafwa nou ka voye yon moun al abòne a yon channel, moun nan just abòne, men nou menm nou, lè ou vini, nou mete bagay la pou ou, so ou ka retounen ki fèk vini, ale nan channel la, w ap jwenn videyo a goch a dwat, se sa nou fè. Nou gen anpil bagay la pou ou, so non sèlman nou fè w abòne, but gen anpil bagay tou pou kenbe w, pou kenbe w an alèt, pou vin yon nouvo abòne, pou ou menm pou refere l a yon lòt moun. Ok, so nou pral pase nan lòt faz la la kounye a la guys, so, Yeah. So, m konnen anpil nan nou, kòm m pa rete kwè nou pral joure jan nou te fè premye fwa, paske, Yami, go to bed. Go to bed. You supposed to be in bed. Yeah, so guys, m konnen se pakèt moun sivilize nou ye, pap gen joure fwa sa, pap gen joure anba channel lan, nou pap aksepte joure an. M vle ke nou konprann ke se te yon jwèt, yon konkou, like, ap gen ganan, ap gen pèdan. So, tout moun ki pral di konsa, but m te voye anpil moun, de sesi, de sela. Menm si w te voye anpil moun, let's say pa egzanp ou te voye 50 moun, moun ki genyen yo se ke moun sa yo te voye 100. Si w te voye 100, se ke moun ki genyen yo te voye 200. Sa vle di nou just pran moun ki voye plis moun yo. Nou gade moun k ap voye depi nan kòmansman lè nou anonse giveaway lan pou jiska rive jodi an la menm, moun sa yo ki genyen an se moun like ki voye anpil, anpil, anpil moun. So menm si w te voye anpil moun, sa yo voye plis pase w. Men guys, te gen anpil moun ki te voye anpil moun tou. Moun sa yo se moun depi o kòmansman tou k t ap voye anpil moun. Gen moun ki vin pase devan yo, but moun sa yo voye anpil moun tou, nou pa ka kite yo pase konsa, san ke nou pa fè yon jès ansanm avè yo. So nou chwazi 2 lòt moun kòm moun ki voye anpil moun tou, ke nou deside pran kòm bonis. Ok, ou menm ki te voye anpil moun, ou menm ki te fè tout efò, te pataje channel la, menm si nou pa site non kounya, nou gen lòt giveaway k ap vini toujou. So w ap toujou la anba channel la, ou toujou fè pati manm fanmiy lan, moun ou voye yo tou fè pati manm fanmiy lan, n ap Yeah, epi lòt giveaway n ap fè, li pa fòseman bezwen tankou fò w voye moun, nou gen dwa deside nou fè yon giveaway, nou just chwazi moun ki toujou la, moun ki toujou ap kòmante, moun ki toujou la ap sipòte nou, moun ki toujou ap pataje pou nou. Gen moun ki di ke yo voye moun men yo pa bezwen patisipe nan giveaway la, yo just fè l paske yo renmen channel la, yo vle sipòte channel la, nou di w mèsi pou sa. Mèsi pou sipò a, nou vrèman apresye sa guys. San ou, pa t ap gen channel la, pa t ap gen Chris ak Shama. Anpil moun tou, m remake anpil moun like, tankou menm moun nan kòmante plizyè fwa anba plizyè videyo, but m ka wè se menm moun nan. Sa vle di moun sa yo menm lè ou, menm si pa egzanp, menm moun nan vini, ou kòmante anba 10 videyo, 10 diferan videyo, ou di se tèl moun ki voye, epi m wè se menm moun nan ou ye, so like, menm si ou kòmante 10 fwa, 10 fwa sa yo m pa ka konte yo. So lè ke, si, lè ke like, m ap pran, m ap kontwole konbyen fwa ou, moun nan di, pa egzanp, si moun nan di se Chris ki voye l, fò ke m ka wè, si m wè 50 kòmantè ki di Chris ki voye l, fò ke m ka wè se 50 diferan moun. Men lè ke menm moun nan, pa egzanp, menm Chris la kòmante 50 fwa, li di se Chris ki voye l, moun sa, like, m pa ka ba w genyen paske se menm moun nan w ye, se pa kòmantè yo ki konte, se chak grenn moun ki kòmante. Epi tou gen moun ki voye moun, moun yo just vini, yo abòne, yo pa ekri ke se tèl moun ki voye moun nan, just vini konsa, men li pa kite kòmantè di se tèl moun ki voye. Epi ditou tou nou pa t ap janm ka bay tout moun ki genyen tout. Nou fè efò, nou fè sa nou kapab, nou chèche, nou jwenn moun, nou ba w, nou bay moun, nou jwenn yon kantite de moun, nou wè ki voye plis moun, nou chache yon jan nou fè yon jès ansanm avè yo, but n ap kontinye fè sa toujou, so premye ap vini ankò menm si w pa jwenn nan faz sa, w ap jwenn yon lòt kanmenm paske w ap toujou fè pati manm channel la, w ap toujou la ansanm avè nou, w ap toujou kontinye sipòte nou, ok. So guys, so n ap kòmanse avèk premye moun ki genyen nan giveaway lan, k ap genyen premye prim ki se 100 dola. Boom! Ale nan. Premye moun ki genyen nan giveaway lan se Martha Metellus. Martha Metellus. Congratulations, ou genyen premye prim nan. Yeah, mèsi anpil pou sipò ou. Ou voye anpil moun. Lè nou fè kalkil lan, se ou menm ki voye plis moun. So, ou genyen premye prim nan, pase nan Instagram nou ki se @commercialchris.ak.shama for life. So, ou ka ekri nou nan DM nou, epi n ap ba w konsiy kijan w ap ka resevwa. N ap mete link Instagram nan anba videyo a tou. Yeah. So, dezyèm moun ki genyen, dezyèm moun ki genyen, Elodie Miyou. Yeah, Elodie Miyou. Elodie Miyou se dezyèm moun ki voye plis moun. Elodie Miyou, mèsi anpil. Congratulations Elodie Miyou, mèsi anpil pou tout sipò ou a channel la. Moun sa yo m gen enpresyon se like, tankou genlè se yon legliz yo voye. Ou yo, gen moun ki te kòmante di se tout lekòl li an jeneral li mache fè timoun yo abòne. So nou vrèman apresye sa. That's good. E ou p ap regrèt tou. Yeah, paske nou fè an sòt ke nou ba w bèl content pou kenbe w. Like, tankou nou ba w plezi, nou ba w bagay k ap itil ou, nou ba w konsèy. So, mèsi anpil pou sipò nou, guys. And then, twazyèm moun ki genyen se Santana Haiti. Yeah, Santana Haiti. Yeah, Santana d'Haiti, yeah. Santana d'Haiti? Yeah, Santana d'Haiti se twazyèm moun ki voye plis moun. Mèsi anpil, mèsi anpil Santana d'Haiti. Ki genyen twazyèm pri lan, twazyèm prim lan ki se 50 dola, dezyèm moun nan genyen 70 dola. So, bon, nou gen kèk bonis pou kèk moun tou, pa vre? Yeah, so nou chwazi de lòt moun kòm moun ki voye anpil moun tou, ke nou deside pran kòm bonis. De lòt moun sa yo. Se Superbe kòman? Superbe Dédicace. Superbe Dédicace. So, ou ka pase nan Instagram nan tou, nou pase nan Instagram nou. Nou gen bonis pou nou. Nou gen yon bonis prim pou Superbe Dédicace. Epi twazyèm, e lòt moun ankò ki gen bonis, bonis lan se Edge Georgie. Edme Georgie. Edme Georgie voye anpil moun, menm lè li pa arive genyen, but moun sa yo se moun ki vini an katriyèm, senkyèm pozisyon. So nou te di n ap pran 3 moun, nou pran 5 moun. So 5 moun sa yo pase nan Instagram nou pou ke ou resevwa prim ou an. Mezanmi 1 an, 1 an, 12 mwa pa 12 jou, so 40 000 abòne, se sa nou ka ban nou, se fòs nou, se kouraj nou. Mèsi anpil, anpil, anpil ak tout kè. Yeah, so 1 an sa, 1 an te byen pase, nou resevwa anpil lanmou. Anpil love, anpil Yeah, nou menm tou nou fè anpil efò pou nou poste videyo pou nou guys. So nou di nou mèsi anpil pou tout sipò nou, chak grenn moun ki te pataje channel lan. Nou vrèman, nou satisfè avèk 40, prèske 40 000 abòne pou 1 an, nou vrèman satisfè. So ane pwochèn k ap vini lè konsa n ap sipoze 100 000 moun sou channel. Nou sipoze 100 000. Sa vle di ane 2021 sa guys. Giveaway sa pi gwo ke sa n ap fè la kounye a la. Yeah, so ane 2021 an nou vle pou nou pran like 60 000. Èske n ap ka fè 60 000 abòne? Non, n ap kite 60 000 dèyè. Yeah, so. Sa se garanti. Non, pou nou fè 60 000 mete sou 40 lan, fè 100 000 lan. Yeah, yeah, n ap fè plis ke sa. Ok, so nou pral travay pou sa guys. So, menm si ou wè nou pa ka poste dri menm jan, pafwa gen dwa se travay oubyen like, tankou youn nan nou gen dwa malad, jan wè semèn sa la, m vrèman malad, nou pa ka vrèman poste menm jan. Men nou pa manke videyo sou channel lan guys, gen plis ke 100 videyo sou channel lan. So, si w vle gade, ou ka retounen gade nan tout ansyen videyo. Paske gen bagay, tout videyo se bon nèt. Tout videyo ou tounen gade, w ap wè ke se bagay w ap renmen. So guys, mèsi anpil. N ap mete yon fen a videyo la. À la prochaine. Peace. We out.